Kòrèk. Alò, m kontan patisipe avèk nou jodi a, byen ke m te vini an reta, men sa pa anpeche ke m te monte paske sa m te jwenn ane pase, fò m ba yon ti bagay. Ok. E, alò, pou ane k sot pase a, m ka di ane sa, janvye k sot pase, janvye k sot pase a la pou taks lan, se te vrèman ekstraòdinè. M ka di, mwen menm, m pa vrèman yon moun ki fò nan marketing. Men marketing mwen, se bon travay ke m bay deja, epi ki pèmèt ke moun yo, okontrè, se yo k vin mande m. Ou Gali, ou fè taks? M konnen ou konn fè tèl bagay. Ou konn fè taks, ou kòm ou nan domèn sa? Mwen di, wi, m kapab. Epi, vrèman vre, se youn ki di lòt, a chak fwa m fin fè l pou youn, lòt la di lòt la, lòt la di lòt la, jiskaske m jwenn yon pakèt moun mwen fè taks pou yo san ke m pa di youn ladan yo ke mwen konn fè taks. E youn nan bagay ki te fè kè m kontan, se paske staff la pa t janm lage m. Bon, pou m pa di staff la an antye, Mesye Darel. Mesye Darel, bon bagay, bon bagay. Pa gen lè w ekri l, mèt minwi, 1è di maten, l ap ba w sèvis. E nenpòt kesyon an, li prèt pou l reponn. Donk sa vre, m pa t gen nimewo pa w, men lefèt ke m te konble, sa vle di tout bagay te nòmal pou mwen, m pa t menm bezwen nimewo pa w la ankò. Kòrèk. That's the system. E sa k yon sistèm. Egzakteman, egzakteman. Donk, avèk tout sipò ke, tout kesyon ke m te genyen, tout difikilte m te kapab genyen oprè de sistèm nan, m te jwenn tout repons nan men mesye Darel. E chak fwa ke m gen yon difikilte, m ekri l, li pa menm pran 5, 10 minit pou l di m, Gali, men sa w dwe fè, men sa w dwe fè. Sa vle di taks kliyan yo pa dòmi nan men m. M konn jwenn 5, 6 taks m ap fè nan yon sèl sware. Defwa m konn sot travay, lè m vini, m oblije chita pou m fè li. Pandan m ap fè l lan, m konn gen difikilte, li menm ankò li aksepte pou l reponn mwen pa kòmsi nou fè yon apèl, pa apèl videyo non, alò mwen menm mwen m konn aksepte fè apèl videyo, men nou konn itilize yon lòt sistèm kote ke nou share screen nou, pou ke li korije sa ki dwe korije. M pa gen mo, alò, m pa gen mo. Bon bagay, bon bagay. E m di mèsi, e ane sa ankò, bon, m ka toujou anvi rekapitile oubyen poze kèk ti kesyon, men eksperyans ke m fè ane pase a, gen anpil bagay ke mwen vin plis aprann ki pa t vrèman, se sa ke yo toujou di nan pratik la, se li ki pi enpòtan. Yes. Sa vle di gen anpil bagay ke ou t ap swiv nan klas la, petèt pwofesè a te pase sou li rapid, ou pa t poze kesyon, oubyen ou pa t panse ou t ap jwenn li, epi ki vin tonbe dirèkteman nan klas la, pandan nan pratik la, pandan w ap egzèse. Ah, monchè, se ekstraòdinè. Donk, m di nou mèsi, mesye. Donk, kenbe la. Epi, n ap vanse. Ane sa ankò, m ap la. Donk, m ap pral fè yon repasaj ansanm avèk nou. Jis pou nou kapab kontinye ansanm. E m si ke n ap vanse.